Lè m chonje jan peyi a te ye nan tan lontan. Lè m gade jan bandi kraze peyi a. Mezanmi woy. Kè m ap rache. Bandi kraze peyi a, yo pran, yo pran peyi a, yo mete l nan prizon. Epi y ap bat li kay. Malere yo ap fin mouri, ti jèn yo fin pati. Peyi, Jezi, vin di yon mo pou peyi a, non, vin di yon mo pou peyi a. Sendomeng dekale. Menm granmoun pa ka travay ankò. Chak fwa m tande, chak fwa m tande nouvèl k ap pase nan peyi a, m pa gen senti pou m kanpe. Lè m sonje tout moun ki te lontan, ki te konpè m, ki te zanman m, ki te fèt menm kote avè m, tout gentan fin mouri. Endiyasyon touye yo, si m la toujou, se gras Bondye. Oh, oh, mesye, mesye, nèg yo mechan, nèg yo mechan. Ah, mesye. Nèg yo mechan vre mesye, nèg yo mechan. Ebyen se sa nèg yo fè m la. Nèg yo mete tout fanm o fwa. Gen sa nèg yo fè nan peyi a. Nèg yo mete tout paran pran tout ti jèn. Fou yon tou mete tout. Se nou menm m ap gade. E gon lè nan tan lontan, m pa sonje ki dat. M t al Sendomeng. Lè m gade. Yon seri de travay ki jan nou ap fè. E sak banm depi m pa tounen Sendomeng ankò non. Men, mesye, fò nou reflechi wi. Mesye, m granmoun toujou m ap kriye tankou timoun. Li pa fòt anm. Men se pa fòt anm, se fòt leta. Leta ayisyen k fè sa. Jezi, Jezi, m vin pale avè w Jezi. Jezi m vin pale avè w, èske nou pa reziste ankò ki fè ou kite n ap mouri konsa? Tout peyi evolye. Sèl nou menm ki la, ki nou pa gon yon moun ki pou rele pou nou. Ban m repons Jezi, ban m repons. Souple Jezi, ban m repons. Paske Jezi, nou pa kapab non Jezi. Jezi, depi m fèt m poko janm mande moun Jezi. Men nan granmoun m la jan peyi a ye a. Jezi, nan tan lontan bagay la te rèd wi. Men, depi 2016, 2017, 2018, 2019, 2020, bon 2020 an menm, 2020 sa son lanfè, 2021 ankò, 2021 sa te kou son nou boukan dife nou te ye, 2022 apèn antre, nèg razòt li menm lapli pa tonbe. Lè m ap gade ti tou sèm m ap fouye, m antre anba li pa isi li menm tout è yon fwa wi, pou m jwenn yon ti dlo. Men Jezi èske w pa wè sa o Jezi? Souple Jezi, pa kite nou peri konsa. Menm lè m konnen yonn koupe tout pran vè Jezi men pa nou tout. Ou ta kondane moun pouvwa yo. E pa paske peyi a pa gen dlo, peyi a gen dlo. Men Jezi, yo pa kite yon ti bwa, tout chabon, tout jounen chabon men. Li gon kote ke Jezi yo pa ka pa fè chabon non paske pa gen anyen pou yo manje. Pa gen anyen pou yo viv. Men kisa pou yo fè? Yo oblije vann ti bwa, yo oblije fè chabon avè l. Wi, men Jezi ou sipoze fè yon reflechi tou de lavi nou Jezi. Wi, men m gen ti nèg an m la. M gen ti nèg an m la, e se menm nèg m voye. Menm lè m konnen bagay yo pa bon, lè li voye yon 1000 goud ban m, mwen tankou se yon 1000 dola mwen voye. Paske peyi a pa bon vre. Non, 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 peyi a pa bon. Oh, Jezi, peyi sa. Si w vle fè peyi sa, Jezi. Tankou menm jan w te konn fè lòt peyi lontan yo. Tankou Niniv, tankou vil Niniv. Vil Niniv, Jezi, si w te fè, ou ka fè Ayiti tankou vil Niniv. Ou detwi nasyon, ou fin ou kreye yon lòt nasyon.